Mèsi, ase. Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames, Messieurs les représentants des pays amis, Mesdames, Messieurs les fonctionnaires de l'État, hauts dignitaires de la fonction publique, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions indépendantes, Mesdames, Messieurs les officiels des 10 départements de la République, Mesdames, Messieurs les représentants des collectivités territoriales, Mesdames, Messieurs les représentants du secteur privé des affaires, Mesdames, Messieurs les représentants des organisations de la société civile, Mesdames, Messieurs les représentants de la diaspora, frè m ak sè m nan tout peyi a. Au nom de toute la famille présidentielle, j'aimerais vous remercier du plus profond de mon cœur de votre présence parmi nous pour rendre un dernier hommage à mon mari Jovenel Moïse. La famille vit des jours noirs. Faire le déplacement jusqu'ici pour nous soutenir, pour dire au revoir à mon président, à mon mari, mon ami, le père de mes enfants, est une marque de sympathie qui procure force et courage à toute la famille et l'aide à surmonter ces épreuves. Quand j'ai rencontré Jo, cet homme qui allait devenir mon mari et le père de mes enfants, j'ai vu en lui un esprit brillant, inventif et créatif, un être passionné et déterminé, une personne sympathique, enjouée, dotée de grand charisme, un jeune homme réservé, mais tellement généreux. Ce jeune homme m'a charmée et m'a séduite. Il a gagné mon cœur. Et depuis, nous avons décidé de construire un seul et même avenir. Nous avons choisi de ne faire qu'un seul et même être. Il est devenu ma chair et mon sang coulait dans ses veines. Il est devenu mon hymne et moi son orchestre. Ce jeune homme passionné, cet entrepreneur à succès, mon Jovenel Moïse, a toujours cherché à faire plus, à faire mieux. Pour avoir été longtemps une victime, il connaissait bien les vices de ce système pourri et injuste, dont personne avant lui n'a voulu parler. Ce système auquel peu avant lui ont voulu s'attaquer. Alors il a décidé de se lancer dans cette bataille pour le changement. Il s'est retrouvé du jour au lendemain avec tout le système en bloc en face de lui. Il a été traité de tous les noms, sous l'anonymat des réseaux sociaux, derrière la toute-puissance des micros et la pointe des stylos vendus à prix d'or, caché sous des titres ronflants dont il s'affuble. Expert ès mensonge, consultant en génération de problèmes, technicien du chaos, politicien miséreux et si misérable. Chacun s'est voulu plus créatif que l'autre. J'entendais des adjectifs associés au nom de l'homme de ma vie et j'avais du mal à m'imaginer que la folie du pouvoir, la vulnérabilité économique, l'envie pouvait conduire à autant de méchanceté. Mais on s'y était préparé. La famille savait que le combat de Jovenel Moïse nous vaudrait toutes les turpitudes. Ce à quoi nous n'étions pas préparés, ce à quoi je n'étais pas préparée, c'est de me tenir debout aujourd'hui pour prononcer l'éloge funèbre de mon mari. C'est de me réveiller un matin et de ne pas avoir Jo à notre rituel matinal. Comment accepter de ne plus entendre ta voix, tes rires, de ne plus te toucher, de ne plus entrelacer nos doigts aux tiens? Comment t'imaginer partir quelque part sans moi, sans les enfants? C'est un cauchemar dont je n'arrive pas encore à me réveiller. C'est une situation à laquelle tu ne nous avais pas préparés. Ta femme, tes enfants, tes petits-enfants, tes frères et sœurs, tes neveux et nièces, cousins et cousines, tes amis, tes collaborateurs, ton peuple. Nous sommes là ce matin à faire quoi? Te rendre un dernier hommage? Faire ton deuil? Nous ne sommes pas préparés à cela. Je me souviens encore de toi me disant que tu veux partir les mains propres et pures. Mais tu ne pensais pas partir sans avoir pu faire tes adieux. Tu ne pensais pas partir mutilé, désarticulé. Tu as été sauvagement assassiné, toi qui as toujours renoncé à la violence. Tu as toujours prêché le pardon, la réconciliation, le tête ensemble. On a comploté contre toi, te condamnant à mourir dans la barbarie et la cruauté. Toi si indulgent avec les autres, tu as connu la haine. Ils t'ont jeté leur venin pour assassiner ton caractère. Toi toujours si loyal envers eux, tu as été abandonné et trahi. Ton assassinat a mis à nu leur haine, leur laideur et leur lâcheté. Quel crime as-tu commis pour mériter un tel châtiment? Toi dont le plus grand péché a été d'aimer ton pays, défendre les plus faibles, les plus vulnérables, les plus opprimés, les sans voix, contre l'avarice des uns et la cupidité des autres. Est-ce un crime? Vouloir libérer l'État des griffes d'oligarques corrompus, est-ce un si grand méfait? Pourquoi vouloir électrifier son pays provoque autant de haine et de violence? Quand combattre la corruption est-il devenu un délit? Pourquoi vouloir démocratiser le crédit est un péché? Comment lutter pour l'égalité des chances d'accéder à la fonction publique est devenu condamnable? Sœurs et frères, haïtiennes, haïtiens, si vous croisez les bras, regardez les bourreaux, le sang ne cessera de couler. Aujourd'hui, c'est Jovenel Moïse. Demain, ce sera elle, ce sera lui, ce sera moi, ce sera nous. Les rapaces courent encore les rues. Leurs griffes et leurs crocs ensanglantés sont encore à la recherche de proies. Ils ne se cachent même pas. Ils sont là à nous regarder, à nous écouter, espérant nous faire peur. Leur soif de sang ne s'est pas encore étanchée. Mais Jovenel nous a montré le chemin. Il nous a ouvert les yeux. Alors, ne laissez pas se verser en vain le sang de notre président. Crions justice! Crions justice! Crions justice! Nous ne voulons ni vengeance, ni violence. La violence amène la violence, répétait souvent le Jovenel Moïse, le président. Nous ne céderons pas non plus à la peur. La peur engendre la peur, disait-il toujours. Nous allons les regarder droit dans les yeux, comme Jovenel Moïse les aurait fixés. Et nous allons leur dire, c'est assez. Jovenel, mon amour, mon compagnon, mon ami, mon autre moi, que vais-je devenir sans toi? Comment me résoudre à vivre sans toi ? Ces pleurs qui inondent mon cœur, ces larmes dans lesquelles mon âme se noie, quand viendras-tu les sécher ? Je ne peux pas te faire mes adieux, alors je te dis au revoir, Jo. Pars avec tout l'amour que je te porte. Les valeurs que tu as inculquées à tes enfants, à moi, à la jeunesse de ton pays, continueront d'exister de génération en génération. Pars en paix, mon cœur, pars avec le sentiment du devoir accompli. Laisse ton âme se reposer en paix. Nous nous chargerons du reste. Frè m ak sè m ayisyen k ap viv nan kat kwen peyi a, nan dyaspora a, nou menm ki vin sipòte fanmi lan nan moman difisil sa a, nou di w mèsi anpil. Prezans ou ban nou fòs ak kouraj pou n ka kenbe. Yo asasinen prezidan Jovenel, men yo pa ka asasinen vizyon l. Yo pa ka asasinen lide l. Yo pa ka asasinen rèv li genyen pou peyi l. Nou pèdi yon batay, men nou pa pèdi lagè. Lit la poko fini. Jovenel Moïse p ap lage nou nan wout. Li te deja montre nou chemen an e l ap kontinye akonpaye nou jiskaske nou rive, menm si chemen an long. M ap koube m byen ba devan kadav potorik gason sa a, Prezidan Jovenel Moïse, mari m, yon bon papa, yon bon mari, yon bon prezidan, yon bon sòlda. Nou fè tout kanpay la ansanm, pase nan tout ti kwen peyi a, pou nou ka konprann pi byen ki move lavi frè m ak sè nou yo ap sibi. Jodi a m ap di l s on orevwa, se pa on adye. M ap salye chak moun ki vin salye depa potorik gason sa a, ki t ap mennen yon batay ke anpil moun ki gen privilèj pa t konprann, men ki vle di anpil bagay pou moun andeyò yo. Jou ki te 7 jiyè a, se yon jou kote moun san fwa ni lwa parèt ak tout volonte yo pou yo chavire chodyè lespwa pou moun ki pi mal yo, pou gwo zòtèy yo, pou tèt kana yo. Moun ki te kòmanse pran sant lespwa ak devlòpman paske wout ap fèt bò lakay yo, poto ap mete, kouran ap bay, ponp solè ap enstale pou kwape grangou. Jou 7 jiyè a, mesye yo planifye pou yo koupe souf ou, san yo pa t rann yo kont ki mal yo t ap fè peyi a, ki mal yo t ap fè moun Ayiti, ki mal yo t ap fè dyaspora a. Mwen konnen ou pa t janm renmen politik, Jo. Ou pa t janm vle antre nan politik. Men w te toujou vle on chanjman reyèl. Ou te toujou vle lavi miyò pou sa k pi pòv yo. Mwen pa t panse ke ti chanjman sa a ou te vle fè a te ka met dlo nan je tout fanmi an, te ka met dlo nan je tout pèp la. Mwen pa t panse ke wout, dlo, kouran, ki se baz devlopman tout pèp sou latè genyen, ki se baz devlopman e ke tout pèp sou latè dwe genyen, ta ka mete nou nan chagren etènèlman. Nou te toujou, ou te toujou vle pou grès kochon an kwit kochon an. Men elas, sa te lakòz ke peyi a te lòk sou ou. Sa te lakòz ke moun ki gen kontwòl gang yo te lage yo dèyè w. Sa te lakòz ke konspirasyon vilaj Tibwa a te manke pote w ale. Sa te lakòz ke yo te peye mèsenè vin nan peyi a, rete pandan plizyè mwa pou yo te tann 6 7 jiyè pou te etenn ou tankou lanp nan van. Yo goumen, yo goumen, jous yo met do w atè. Jo, oligak yo gen yon batay, men yo pa konn si pèp la kòmanse wè klè, si pèp la kòmanse konprann, si je l kale. Kidonk, ou devan. Nou pèdi yon batay, men lagè a poko fini. Fòk nou jwenn jistis pou ou. Mèsi. N ap mande nou kreye yon ti espas silvouplè. Kòtèj pè a pral pran direksyon sèkèy la pou absout la. An atandan, nou gen yon lòt fwa im prezidansyèl ak im nasyonal fanfa fòs lame peyi a ap jwe pou nou.